Ti jèn, ou panse bagay yo t ap osi fasil konsa? Non. Li nòmal, li nòmal wi pou w tonbe. Men toujou eseye. A! Ou ka tonbe, men fò w bat pou w leve. Ou panse lavi a t ap osi dous jan w panse l, jan w ap imajine l la? Lavi a pa konsa, ti jèn. E poko janm gen yon moun ki reyisi ki di l te fèt tou bon. Ba, ya, bagay yo pa osi fasil konsa, jan w ap panse. Li nòmal pou w tonbe, men toujou eseye. Pa pè, man, pa pè. Epi ou plen twòp. Itilize fòs sa a, enèji ou gen anndan w, k ap pede plen, k ap fè w plen, k ap fè w pede doute de lavi a. Itilize fòs sa a, menm enèji sa a, pou w kapab fè yon bon bagay serye avèk lavi w. Plen an p ap itil ou anyen. E, se enèji w w ap gaspiye. Sispann plenyen, monchè. Li nòmal. Ou fè agoch, li pa bon pou ou. Fè adwat. Pa fokis sou yon sèl bagay. Ou sipoze gen plizyè opsyon nan lavi a. Ou pa bon sou sa, w ap bon kanmenm nan lòt la. Men fò w lite, fò w sispann plenyen pou w ap pale. A non! Poko janm gen yon moun m konnen ki reyisi k ap di w, a bagay yo te fasil pou li, li just leve nan yon maten epi li jwenn tout bagay fasil. Li pa fasil. Sa k fè nan lavi a ou sipoze gen plizyè opsyon. E lè w tonbe fò w toujou eseye paske w ap jwenn tout difikilte, w ap jwenn tout bagay. Sispann viv pou moun. Oh non, si m, non! W ap jwenn sa men.